Èske yon bank ka fonksyone san kliyan? Non, paske san kliyan, bank nan ap fè fayit. Men pa kont, depi yon biznisman pote 8000 dola labank ann Ayiti, ayayay, yo deside pran yon frè sou ou ke m tande yo rele frè dekontaj. Hein? Oubyen si w pote 500 mil goud tou, yo pran frè dekontaj. Men mesye, sa se yon abi, sa c'est du vol. Biznisman nan pote lajan ba ou, hein, degaje w konte l, enben bon, mete l nan kès la oswa w pa konte l. Poukisa w pa achte yon machin sou Amazon.com ki pou konte lajan pou 70 dola sèlman, hein, kripya, hein? Ou fè se moun nan k peye sa, mesye. Sa se yon abi wi. Haiti is open for business, mesye. Yon peyi se pa yon jwèt, mesye. Bon, kote gouvènè Bank Santral la? Kote ti mesye lachanm yo? Pa gen komisyon, hein, k ap jere dosye sa a? Ti mesye, yo byen peye nou lachanm nan. Hein, gon bagay ankò, frè de pwokirasyon. Ou ba yon moun dwa de sinyati sou kanè w, yo deklare ke chak ane fò yo pran kòb pou sa. Poukisa? Gon 5 dola US a chak fwa tou ti kanè moun nan fini e se lakay ou li fè tranzaksyon an. Li pa fè sans mesye. Kote sosyete sivil k ap rablabla tout lajounen? Humm. Kote asosyasyon ki la pou defann konsomatè? Menm jan avèk pwodui èspire nan makèt yo. Gen nèg k ap chache idantite. Sa se pawòl pou di, pa vre? Gen yonn m tande ki rele awogan, jan y rele a. Hein, jwenn bagay enpòtan pou nou di mesye. Nou toujou sou kou. Bank yo, i pa fè sans. Epi gon lòt bagay ankò, lè yon moun fè yon prè nan bank la, chak ane, ou pran kòb sou li, m tande pou fete frè anivèsè. Èske m te bon achte gato pou di happy birthday a 40 mwen pou mwen? Talè ma tande w pran djaz tou ki pou jwe pou a 40 la, hein? Epi pou fè m peye djaz la tou? Hein? Li pa fè sans mesye. Gouvènè a, di yon mo nan bagay sa. Ti mesye lachanm yo, di yon mo nan bagay sa. Se mwen ki pou desann anba lachanm nan pou m ouvè zye nou. Yo peye nou pou n fè travay la, fè djòb la mesye. Epi labank mesye, pa fè sa, pa fè sa. Sa rele kase ponyèt. An bon kreyòl, sa rele vòlè. Oh, se yon peyi kanmenm.